Desizyon lameri pran, li pa bon pou nou menm. Depi sou mwen menm ak tout komèsan yo. M ap di yo bon kouraj pou Leseyè beni yo, paske pou yo kontinye nan sa y ap fè a, paske se yon bon travay y ap fè. Viziblite lakay se viziblite nou tout. Kite m di mèsi Bondye, mèsi lavi, mèsi lasante, avèk anpil lanmou, anpil respè. Nou salye timoun, adilt, jèn kou vyeyar, ri lelit kou ri geto, rich kou pòv. Bèl bonjou ou bèl bonswa pou nou tout, tou depan de lè nou pral gade videyo sa. Nou egzakteman dans le département de la Grand'Anse, notamman nan vil Jeremi. Nou anba lavil la. Donk nou vin fè yon koudèy pou nou wè kòman sa ye anba lavil la. E aprè gwo desizyon lameri li menm te fin pran e pou mete plis estrikti nan lari an. E donk pou kamyon pa kanpe debake nan lari a, pou moto 2 wou pa pote tòl, sèkèy, yon tal de bagay ankò. Donk nou pral fè yon ti pale a machann yo pou nou tande opinyon yo, pou nou gade e donk kòman sa ye an jeneral. Donk jiskavan e m al fè nou tande yo, kite mwen di nou ki apèn moute anba paj sila a. Donk pa bliye abòne si w potko fè sa, se meyè fason ou ka sipòte travay la, like, epi kite yon kòmantè di nou sa w panse de travay sila a. An jeneral, pandan n ap manyen tout bagay, semèn nan m ap gen pou m fè yon vizit dè lye, donk nan vil Jeremi, mwayen aske pou m kapab voye nou nan yon bon lopital, m ap chache yon bon lopital ki kap jere sante nou pou m kapab voye nou al pran swen sante nou. N ap vini. Ou menm, daprè mwen menm, ou wè e mezi e majistra yo pran la, koulye a sa fè m plezi anpil, m kontan, m kontan e m rekontan ankò. Ou konprann? La m wè sa majistra yo fè a la, m wè vil la ap avanse. Paske lè kamyon ap debake sou gran ri a, sa bay yon gwo pwoblèm. Ou konprann? E sitou, e ri a jennen. Ou konprann? Ri a jennen. Gon lè m te rele majistra Sinnata, m di majistra Sinnata, kijan pou fè kan anba gran ri a? Paske e twòp gwo machin ap debake sou gran ri a, pa gen espas. Paske lè gon blokis ki bloke, moun nan fè inèdtan, dezèdtan, blokis la bloke, e wout la jennen, m di, atansyon, gen pou gon aksidan sou gran ri a. Anfen, majistra Sinnata te di konsa wi, o li te pè rayisab. Li di majistra, sa sa te pè rayisab. Chèf rete chèf. Ou pran desizyon, ou fini. Ti machin nan, swa w a fè yo debake sou ou a, oubyen ou chache yon kote pou fè yo debake. Men, gran ri a pa bon. Konprann? Anben, lè m wè majistra yo vin avèk ejemoni sa a, monchè m kontan jous lan. Mèsi bokou. Ok, bon bagay. Ya, Boskinay, ou menm ou antre, on jèn antreprenè egzakteman ki nan lokalite anba lavil la. Donk ou menm k ap koud bò lari a, fè on ti pale avè nou egzakteman. Lameri a pran on desizyon, m panse ke tout moun konnen, pou moto pa sikile atò, la sèkèy, pou kamyon pa debake anba lavil la pandan lajounen yo. Daprè ou menm antanke jèn, kòman ou konprann desizyon ke lameri a pran? Bon, daprè mwen se yon bon desizyon li ye, men sa m te ka di avan, mwen pa petèt bon paske pou bagay la fèt fò li ekilibre, fòk li an favè popilasyon an, lameri avèk biznisman nan lavil yo. Tèlman m kontan paske chak lè m ye nou menm machann k ap eksprime fatra yo nan lari a, paske fatra lari a pa pou leta li ye vre, se nou menm k ap fè jounen nan lari a, e sa aswè n al dòmi lakay nou. Enben kamyon yo li menm chak lè m ap plenyen paske m wè ke pafwa janm moun nan yo konn kase, pa gen kote pou moto pase, la m rete anba lavil la la, toutan m ap plenyen m di papa Bondye gade kijan gon blokis, men menm mwen menm pou m lè pou m rantre lakay mwen lage pafwa m pa janm jwenn wout pou m rantre lakay mwen. Se pa ti kontan m kontan tout bagay sa yo n ap fè a. Ok. Ki si w ta gen yon konsèy ou t ap kite pou majistra yo, ki sa l t ap ye? Enben, m ap di yo bon kouraj pou Leseyè beni yo, paske pou yo kontinye nan sa y ap fè a, paske se yon bon travay y ap fè. Ok, mèsi madam. Ok, dakò. Mwen pran bon desizyon paske lari a te konn toujou sal, men mwen vin kòmanse mete pwòpte nan lari a. Paske lè yo pote yon tòl dèyè moto se yon aksidan. Moto a ka fann moun, tòl la ka fann moun, li ka blese w. Bagay sa tou sèkèy tou, sèkèy mwen e machin ki te konn pote. Kounye a mwen yo mete l dèyè moto, mwen l pa nesesè. Afè machin nan tou, paske lari a konn bloke anpil. Menm ou menm k a pye ou pa ka mache. Men kounye a mwen desizyon an trè bon. Mwen ta mande pou yo kontinye jan y ap fè. Ok, e ou menm k ap vann konparèt sa a? Tèt chaje. Di nou depi ki lè non w ap vann ti konparèt ou? M gen 50 an depi m ap vann konparèt. 50 an depi w ap bay moun konparèt Jeremi? Mari m li menm ki pote madan Senèk fè konparèt. Ok. Yo te rele mari m Serenè Seremi. Se mari w ki, se mari w ki moutre madan Senèk fè konparèt? Wi, ni madan Louki, Madlwa. Ok. Ok, men ou menm ou toujou kenbe komès la? Wi, m kenbe l. Paske mari m mouri, men m avè l. Ok. Prèske avè l leve pitit mwen yo, epi aprè m kontinye. Ok. Men sa k fè m kenbe la mwen menm, se paske m ap distrè m. Ok. M poko vle chita nèt. Ok. Men m ap distrè m sa tan la. Ok, mèsi. Pitit yo pa ta menm vle m sòti, men m bezwen distrè m lè m vin ap bay ti blag mwen. Ok. Mwen se m santi m alèz. Ok, mèsi. Bon bagay. Yeah. Ke machin yo rantre lan vil la yo nèk debake epi lè yo fin debake epi yo soti yo soti al ayè yo pa ret lan mitan vil la men m wè li ta pi bon konsa paske si machin yo rantre yo chaje komès pou y al debake vèsay epi kòman w pral debake yo pou al peye moto ankò pou debake machin nan m wè li pa enteresan. Non men yo te di yo bay 6 è di swa jiska 6 è di maten pou machin yo debake. Men non, 6 è di swa. Machin yo a kilè yo sot Pòtoprens? A kilè yo konn rantre? Lè maten. Dèfwa yo rantre a 4 è oubyen a 5 è di maten. Lè yo rantre a 5 è, yo kòmanse debake nenpòt 7 è, 7 è edmi, 8 è. Ok, lè yo fin debake. Nenpòt 9 è, 10 è. Aprè sa, yo retire kò yo. M wè l t ap ankò mye ke yo di pou yo al debake yon lòt kote, pou y al peye debake yon lòt kote lè yo sot Pòtoprens lan. M wè li pa enteresan mwen menm. Ok, mèsi. Donk chèf, vizaj sa pa enkoni pou nou piske li pa enkoni pou tout moun Grandans, notaman moun nan vil Jeremi. Donk nou te wè prezans ou egalman nan rankont meri t ap fè a. Men nou fon pase nan ti mikwo twotwa ke nou ap fè, nou vin gade kòman sa ye daprè ou menm e bò kote pa w, desizyon lameri pran yo pou mande moto yo pa sikile avèk tòl, pa pot sèkèy, pa pot yon tal de bagay ankò e Pa kite kamyon stasyone anba lavil la pandan jounen yo. Kòman sa ye bò kote pa w, kòman w wè desizyon sa yo? Monchè m salye w e m felisite w pou travay w ap fè a paske se sèvis n ap bay popilasyon an e depi n ap bay li, m vi ke se yon bagay pozitif li ye, m apiye l, m dèyè l. Dans la mesure où lè w epanye yon aksidan, sètadi ke non sèlman gen dwa se yon frè m, se yon sè m, gen dwa se mwen menm tou. Èske w konprann? Sètadi ke sa k pa vle konprann li nan yon sans, m konprann li ka, tout desizyon w ap pran, dèfwa li enpopilè paske gen moun ki p ap aksepte jan sa ap fèt la. Men mwen menm, m pa, nou pa fè politik, se komès nou fè. Depi nou leve, nou jwenn paran yo ap fè sa, nou ap kontinye li. E ke mwen menm m ap ankouraje l. Èske w konprann? Pa gen anyen negatif ladan l. Ok, jiskaprezan, ou wè sa kòrèk? Kòrèk. Ok. E anvan nou fini, nou konnen Madan Sentane, depi lontan, t ap bay moun yo bon jan konparèt, bon jan pen. Kòman sa ye? Èske biznis sa a, li sanse kanpe oubyen toujou gen menm bon pen Madan Sentane a, menm bon konparèt Madan Sentane? Oh, monchè, biznis sa a, ou wè sa, sa se Nouni, m felisite Nouni, se Nouni ki te sanse onore avan depa li. Se te 26 me ane dènyè, ki te sanse onore yon kantite manman. E nan sans, si pa egzanp m pa ta kontinye fè biznis lan mache, se kòmsi manman m mouri 2 fwa. Èske w konprann? Sètadi ke lè m kanpe la, se li menm m reprezante, e tout kote yon moun pase, dayè, bon m ap ba w yon ti egzanp byen senp. Yon lè, m te Miami. E moun yo te sòti, men moun yo pa tèlman renmen kondwi machin chif, te gen yon machin nan kay lan, bon, m te gen lesans Ayiti. Apre m ap vire avè l. Pandan ke m ap antre yon kote m pa t dwe antre, gen yon moun ki rele Sentame! Men l pa sonje non Charly a. Kounye a la, imedyatman l di Sentame a, m di kèt, gade kote m ye, yon moun konnen m. Kounye a la, m fè misye siy, apre m antre kote pou m antre an. M di misye, kouman w fè non an li? Misye di, non monchè, m te lekòl kay Banav la, e tou pre lakay ou, depi rekreyasyon vini, se la pou m vin pran ti konparèt mwen. Monchè, sa te tèlman enteresan, e si se yon bagay mal tou, ou konprann, granmoun yo te fè, la mwen m pa t ap la. Men kounye a la, èske menm konparèt, menm pen yo te konnen lontan, èske se menm bagay sa a nou toujou bay? Se kounye a nou fè konparèt, paske m vin avèk inovasyon, m vin avèk konparèt farin dram. Ok. Èske w konprann? Bonbon siwo tale m tounen avèk li. Ok. Gen fos kawo, ou ka wè l make la. Fos kawo a, tout bagay sa yo te pèdi, se mwen menm sèl ki fè l lavil la. Ok, ok. Èske m kenbe l djanm e m ap fè tout sa m kapab. E gon espesyal soup dlo moun nou fè chak dimanch tou. Ok. Èske w konprann? E ou ka avanse pou w wè lan espas la. Ok. E ke nou ka itilize espas lan depi jou dimanch lan rive. Ok. Moun yo vini an, ou pran soup joumou yo. Ok. Tout bagay kòrèk. Nou chita, tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk. Sa vle di, madan Sentame li pa mouri, li toujou vivan. Non, non an toujou la e l ap toujou rete. Rèv yo toujou la. Sa fè plezi. Mèsi, bon bagay. Bon bagay. Yeah. Trè byen. Ou, zanmi m, antanke antreprenè anba lavil, on ti pale avè nou egzakteman de desizyon lameri pran nan dènye jou sa yo. Kòman w konprann sa? Wi, bon, desizyon lameri pran, li pa bon pou nou menm. Depi sou mwen menm ak tout komèsan yo, li pa bon pou nou. Paske m dakò, li ka entèdi transpò sèkèy, moun k ap pote tòl an kwa, moun k ap pote fè yo. Ou konprann, li ka entèdi yo. Men, lè li kòmanse 6 è aprè midi pou yon kamyon debake, nan yon peyi ensekirite, nou pa gen kouran. Ou konprann? E, anba la, tout kote se yon peyi fè nwa li ye. E bandi a li menm tou, li tout kote. Pa egzanp, si yo di w pou w debake a 6 è, etandone ke e pa pou di pou sèl mwen menm li pote machandiz, li pote pou plizyè moun e komès. Ki di ke l ap kòmanse a 6 è pou l fini a minui, 1 è, 2 è di maten. Ki moun ki ka al lakay yo? Ou konprann? E ki komèsan ki ka al lakay yo nan lè sa yo? Ki komèsan tou ki ka kòmanse debake yon machandiz de 6 è pou rive 10 è, 11 è, minui? Èske ou konprann? Se yon dezòd li ye. Antouka, de tout fason, majistra, m kontan ke pou yon pati sèvis l ap bay, ki bon pou mwen e pou tout lòt moun yo tou. Men, m byen kontan pou nou fè nou fè yon ti pale avèk li, pou l ka, sa yo rele teknilizi l, bese l, ou konprann, nan depatman an. Depatman an pa pou nou menm menm. Lè fini kon, answit, kamyon pwovens yo, san yo menm nou pa viv. On kamyon, lè l vini, sot Pòtoprens, li ka pran 4, 5 tòn fè nan men w. Bon, ou di li a 6 è pou l pran, 6 è di swa. Li pral demare a 2 è di swa. L ap rete. Pa egzanp, li di l ap pran 100, 200 taksiman nan men w. Kounye a, li di ke se a 6 è pou kòmanse vin pran l. Pou 8 è, 9 è, 10 è fè l. Ou konprann? Bon, se yon gagòt. Nou dwe bank pou n peye. Nou gen labank. Paske, ou konprann, m kwè tout antreprenè yo, tout komèsan yo dwe labank. Pa gen youn ki pa prete kòb labank. Kòman ou pa ka fè peye kòb labank la? Ou wè nan 3, 4 jou sa pase a, tout semèn nan la nou te fè an bès e akoz nou pa vann. Pou n ta ni achte, ni fè kòmann ankò. Poukisa? Se vann pou vann pou reyachte. Bon, si w pa ka vann tòl la, tòl la ap pase, ou pa kapab. E moun sa yo ankò, y al kanpe kamyon an byen lwen. Yo di w konsa pou peye yon lòt transpò ankò la, tou koumen. Si w t ap vann li 20 dola, fòk se 10 dola pou vann li, pou yo ka jwenn 15 goud oubyen 25 goud, pou yo peye yon lòt transpò, pou y al pote l bay machin nan kote yo pral kanpe. Ok. Ou konprann? Bon, antouka, de tout fason, fè lameri konsa, mwen petèt Kafou Waf, si l fè tout machin yo kanpe Kafou Waf, li ka plizoumwen pasab pou nou. Anndan Kafou Waf la, mete disiplin, mete lòd, ou konprann? Mete pwoprete ladan l. Bon, kòm mwen nèg pwòp li ye tou, paske, ou konprann, si l pi pre nou an, l pi bon pou nou. Men lè l al kanpe l jis Vèsay la, se touye l touye tout komèsan yo nèt. Bon, menm gon fè ki vini aktyèlman la, pou fè a maten an la, pou l debake, l pa ka debake. Kounye a, etandone ke chofè a se yon kay li soti, li pa bagay. Se yon ti kòb m ba li pou l manje, pou l rete pou 6 è a, epi pou kòmsi l ap ogmante yon bagay ankò. Men sou li pou l al lakay li. Lè l fin debake. Bò 8 è, 9 è, 10 è di swa. Ok. Ebyen ok, bon, m se Jean Berolic Sama, de tout fason, di misye, on ti jan aranje l pou nou. Ok. Ou konprann? Paske e sa k bon nou bezwen. Ok. Ou menm sa k bon an, dèfwa lè l vini tou, pèp la konn dechire yo. Yeah. Paske Ayisyen pa konn sa yo vle. Yeah. Ou konprann? Yeah. Ayisyen pa janm konn sa yo vle. Yeah. Bon moun nan vini, yo di w li pa bon. Yeah. Kriminèl la vini tou, e li yo vle. Yeah. Èske w konprann? Ok. Ebyen bon, m rete la. Mèsi. Mèsi, mèsi. Bonjou mesye maten an nan kad travay ke nou ap fè, nou konnen ke lameri pran de desizyon nan semèn yo la ki di moto 2 wou pa dwe pote tòl, kabann, sèkèy yon seri de bagay ankò e ki di kamyon yo pa dwe estasyone anba lavil la pandan lajounen yo. Daprè ou menm, e di nou egzakteman kòman ou wè koze sila. Monchè, kontan lameri Jeremi deside fè travay e ke nou kontan ke lameri deside moutre ke li an branl, li kòmanse yon travay. Men pafwa, kounye a la, sa ki vin rive nan travay lameri a, li vin enpe deranjan pou nou menm ki nan biznis. Ki sa ki bay difikilte a la? Lè kamyon, nou pa gen pwoblèm pou kamyon pa rete nan mitan vil la lè kòmsi lè jou samdi, paske nou konn wè gran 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 blokis. M konnen gen gran blokis la, men pa egzanp pou mwen menm ki konn genyen kamyon ki swa pot siman pou mwen, yo di kamyon an se jis aprè sizè diswa pou li kapab vin debake. Lè kamyon vin aprè sizè diswa, m fè yon jounen deja ap travay, aprè sizè diswa pou m ta rete, pou m rete jis dezè, twazè di maten, e ke sa pa, li pa, li pa favorab pou yon moun ki nan biznis, pou rann kont ke pa konn ki travay lameri pral fè, ki jan l pral travay pou l wè si l kapab eseye korije kèk nan sans lan, paske nou menm nou soufri de sa. M panse ke lameri te ka wè, si se kamyon k ap debake, li gen dwa pa kite tout debake men an menm tan. nou kapab bay diminye blokis la. Men yon moun pa ka gen yon kamyon ki pote chaj pou li depi an maten, epi pou l rete l fè tout jounen an, li menm li rete l fè jounen an, epi apre pa gen limyè nan vil la, pou l rann kont ke se a dizè, minui, dezè di maten pou l ap soti anndan yon biznis. E ke pou pa rapò a sa, m panse ke mè la, mè yo, e ke yo ka mete yo ansanm pou yo refè reyinyon petèt pou yo rann kont ke pou yo aleje lè choz, sitou pou moun ki ap debake bati, ki pote machandiz. Mwen menm mwen konprann ke yon moun ka achte yon machandiz e ke pa egzanp kwè nou gen plizyè moun nan zòn nan la ki plenyen pa egzanp ki vann siman, kounye a lè l fin moun nan fin achte siman nan men l, kòman pou l pral peye pote l jis ki kote, sa vle di ke la l bay difikilte. E m vann siman tou, e ke lè moun nan vini avèk siman, li fin achte, kounye a la yo di li pa ka kanpe pou li pran l. E mwen menm kisa m pral fè avèk siman m genyen nan men m nan? E ke sa li bay anpil difikilte. E m panse ke mè la ka toujou eseye wè kisa yo ka fè, èske yo ka bay yon lè oubyen yo ka diminye bagay la pou yo pa di kamyon pa rete la ditou. Yo ka bay yon lè pou kamyon rete men afè di pa rete ditou a li pa li gon nonsans ladan. Ok, mèsi. Mèsi bokou. Bon, m ap remèsye w pou vizit ou nan mezon an. Etan done ke nou te patisipe nan yon rankont tout antreprenè sou gran ri an, e bon, ou di jan m konprann desizyon an. Bon, desizyon an antanke antreprenè, l ap afekte nou kanmenm. Men se Leta ki pran desizyon l, se otorite ki pran desizyon l, ki ka bon pou nou alavni, men nou ka pa wè byenfè l pou le moman. Men li fè n mal. Li fè n mal, men nou oblije koube anba lalwa. Nou pa gen lòt chwa. Men pandan Leta pran desizyon sa a, men nou menm nou gen de demann pou nou fè pou li menm. Jan ke l te pwomèt nan rankont nou te fè avèk nou an, se elektrisite avèk sekirite. Ke menm nan jou depi lè atik la soti a li rantre an aplikasyon an, m ap bay, m ap fè vizit nan lè debakasyon an ap fèt, m pa wè elektrisite a, m pa wè sekirite a. Si n ap fòse moun pou n aplike l, sa kreye 22 dwa nou, fò nou jwenn li. Se sekirite avèk kouran. Sa yo ta ba nou sa le pli vit ke posib. Se nou pa ka di nou pral kanpe pou n tann lè gen kouran. Pou egzije n pou n aplike, n ap koumèt, n ap soumèt anba sa w di a, men ti pa ti pa n nan ban yo. Ok, mèsi. Robert Diz Entreprise nou la a. Fon ti pale avè nou non, piske nou konnen lameri te pran yon desizyon pou anba lavil la. Donk kòman sa ye depi aprè desizyon sa a fin pran? Fon ti pale avè nou. Sensèman, desizyon an, non pa li bon, li trè bon paske lari an pwòp, e espas la yon ti jan pi lib pou moun sikile, pa gen twòp anbouteyaj, li trè bon. Men sof pwoblèm ki genyen se machin yo, ou konnen kamyon yo jan yo vin bay, lè yo bay pou moun yo rantre machandiz la, li yon ti jan ta. Ou konprann? Vi avèk jan ou konnen peyi a ye, ensekirite, pa gen limyè. Gen anpil magazen anba lavil la, menm swa yo la, yo pa gen limyè anndan yo. Ou konprann? Dèfwa èske moun nan ka fè tout nwit ap resevwa machandiz avèk flach? Li pa twò bon. Men m te di sa, m sonje m nan reyinyon, m te di yo sa, m te di yo kapab, li pwobab si yo ta ba yo 4 è. 4 è. Nòmalman, yon machin ap debake 3 zè tan ta sipoze bon pou li. Si yo kòmanse debakman 4 è pou 7, 8 è, se m panse li te lojik. Paske si yo pase anba lavil la, yo ka fè konsta a pou kont yo, lè yo pase anba lavil la vè 4 è, pa tèlman gen twò gwo anbouteyaj paske depi machin andeyò yo fin ale, pa gen anbouteyaj. Men pa kont se enkonvenyan k genyen tou avèk machin nan ki andeyò yo. Ou konnen yo pa chaje devan magazen yo ankò. La se jis on bak y ale. Pwoblèm nan konsomatè final la e li k ap peye l. Paske ou imajine w on sak diri pa gen benefis ladan yo. Jeneralman se 15 dola, 20 dola yo fè sou on sak diri. Ò, motosiklèt yo aktyèlman y ap egzije moun yo pou yo bay 50 goud pou y al pote on sak diri pou yo on bak. Ou imajine w kiyès ki pral peye l? Se moun ki pral manje l la k ap peye l, ou konprann? Bon, m pa konnen ki desizyon yo pral pran pou moun, pou machin andeyò yo, men pou machin, kamyon k ap debake yo, m panse 4 è a li t ap bon. Ok, mèsi. Yeah. Bonsoir, mwen se Céline Dutreuil Simon, mwen se youn nan komèsan ki anba lavil la. Li pa ta yon movè desizyon. Men kont tenu de sitiyasyon peyi nou, sitiyasyon Jeremi, d'une part, li pa movè e d'autre part li trè movè. Lè Yo pran motosiklèt la yo voye l ba ou, yo mete l pou l pote moun. E yo mete l pou 2 moun, chofè a avèk moun ki dèyè l lan. Isit, motosiklèt la li pote tòl, motosiklèt la li pote sèkèy, li pote kabann, li pote tout bagay. Sa, li pa ta yon move desizyon nan pati sa. Ann vire nan bò komèsan yo. Komèsan yo, li pou nou, li se yon trè move desizyon. Paske, yon machin rantre maten, ok, yo mande pou l debake antre 6 è di swa e 6 è di maten. A 7 è li kòmanse fè nwa. Pa gen limyè Jeremi. Se chak grenn moun ki pran anpoul ki mete devan lakay yo. Mwen k ap pale avè w la, m pa gen pwoblèm pou m debake machin. Machin mwen ap vini la, depi yo ba l kote pou l rantre, m ap rantre l nan espas mwen, m ap debake l. Men se pa paske m gen kote pou m debake a pou m twouve ke se yon bòn desizyon l ye. Li pa bon ditou. Yon komèsan ap debake yon machin la, si l pa pran de twa moun li mete ap siveye machin nan pou li, l ap mete 50 sak diri anndan, de je l ap gade l la, lè l rive anndan l ap jwenn 40 sak diri. Mande l lè yo pran 10 sak sou li a, 10 sak la li pa konnen. Li pa bon ditou, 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 ditou. Nou pa gen limyè. Si w mande, menm jan si w se yon paran, ou mande timoun nan pou l ba w mwayèn 9, mwayèn 8 50, ou gen patisipasyon pa w, ou gen patisyon pa w pou w jwe. Si w mande m pou m debake a sizè diswa, li pa ta gen pwoblèm. Men fòk mwen santi mwen an sekirite, epi fòk mwen gen limyè. Yon machin pa pran inèdtan pou l debake. Si se achte w achte machandiz ou nòmalman, m pa ka pran l pou m kouri rantre anndan depo m, fò m kontwole sa chofè a pote ban mwen an. Pou m wè sa m gen nan fich mwen an, èske se sa mwen resevwa. Li pa ka pran dezèdtan. Lè w kòmanse a sizè, a setè l kòmanse fè nwa. Kòman m ap fè debake l la? Se trè malere, le jou te gen reyinyon an, m pa t konn si te fèt, mwen pa t ka la. Mwen pa t ka vin, mwen pa t ka ale nan reyinyon paske mwen di, bon, mwen pa t ka la, m pa konn kisa k te di, m pa konn kòman komèsan yo te reyaji. Men, ou deja wè bagay la pa bon pou ou. Avèk moun ou reyini an, w ap di l pa bon pou ou, paske moun nan gen dwa pa wè pwoblèm sa yo. Pwoblèm pa gen kouran, pwoblèm ensekirite, pwoblèm kouman ankò. Anfas mwen an la a, gon yon komès. Yon samdi maten, yon mesye vini, l ap leve lwil, l ap leve lwil. Li se de twa moun ki te anba gale a vole mi an kale. M pa bezwen pale w pou fènwa pou w ap debake machin. Gen yon lòt pwoblèm e nan komès la ankò. Nòmalman, nou menm antanke komèsan, nou gen dwa gen yon machandiz, se 100 goud, se 150 goud, n ap fè sou li. Ak 100 goud ke m ap fè sou sa m vann machann nan, li menm, li prale andeyò avèk li, l ap bat pou l fè 100 goud, li pral ogmante l pou l fè 100 goud. Tout moto la gentan monte. Sa k se 50 goud yo pote l Vèsay. Tout ap plenyen la, yo di w se komès la pou yo kite. Tank machandiz lan fè plis tan nan men w, li vin pa bon pou ou. Paske stòk k ap vini an, sa ka rive le pli souvan li vini pi bon mache. Ti komèsan yo, li vin pi mal pou yo.